Vincent. Wi, vwala, vwala. M wè nou montre m nan televizyon, m pa t vle sa. Donk, se avèk anpil tristès n ap tande yon dram konsa rive nou, men nou di se yon dram li ye. Konprann, antanke sitwayen, antanke sitwayèn ki rete nan katye an. E sa te vrèman choke m lè m tande sa yè oswa, lè m tande yon pakèt katouch e ke m pa t panse si se sa k te ka rive, m panse, bon, kòm te gen match, moun yo kè yo kontan, y ap fete. Bon, se aprann m aprann sa nan nouvèl tou, menm jan avè nou. E ke yo di A kilè, a kilè pil katouch sa yo t ap tire? Bon, li kòmanse nan 1 è di maten. 1 è di maten, e li fini petèt 2 zè. Bon, e apre prezidan ki viktim, ou pa remake lòt moun nan espas la? Bon, m pa t sòti, m pa konnen, anndan kay mwen m te ye, mwen menm se vwazinaj prezidan an m ye, m tande. Èske sa rive avan lè sa, nan aprèmidi, menm lè match lan, match lan te sispèk gen moun nan zòn nan? Sispèk, non, mwen m sot travay a 7 è di swa, eskize mwa, e m pa t remake si gen moun, si pa gen moun, paske m te sou moto, m jis pran moto mete m lakay mwen. Alò, kòm se pa premye fwa nou tande jan devènman sa yo, asasina nan zòn nan. Pa rapò a asasina Mèt Dorval, yè swa lè w ap tande son sa yo, ki enpresyon ke ou genyen? E pou m byen di w, asasina Mèt Dorval, m pa t tande. M pa t tande l, se nan demen maten m wè sa nan, sou telefòn mwen, sou entènèt, bagay sa yo. Bon, m pa t menm konn si Mèt Dorval te ret nan zòn nan. Men prezidan, tout moun konnen l rete bò isi an. Donk, antanke abitan, ki santiman jounen jodi a nou nouri? Paske nòmalman, gen privilèj pou ta vwazin imedyat yon prezidan de la Repiblik ta relativman yon garanti de sekirite. Bon, nou konnen peyi an, se konsa, e se pa premye fwa sa fèt dan listwa, se pa premye prezidan k mouri sou pouvwa, byen ke se pa t nan rezidans li. E sa nou ka di, nou viktim de pwòp ensekirite nou. E nou swete sa pa repwodui ankò, men nou swete yon lòt moun, yon lòt prezidan ki gen pou l asire e ke pou l fè de mye pou sa pa rive. Èske w ka eksplike nou kòman w viv moman an? Ah wi, sa vrèman choke m jiska prezan. Li choke m anpil paske imajine w, imajine w m nan yon katye, premyè fwa mwen menm m pa abitye ret nan zòn kòmsi ki gen anpil bagay sa yo, kòmsi pou la premyè fwa dan ma vi, e kòmsi m tande tout rafal, mwen menm pou mwen se yon tranbleman de tè, ou konprann, paske m pa abitye, mwen m pa ka site sa l te ye an, epi bon, sa vrèman choke m jiska prezan. Donk, santiman nou, maten an, m wè se yon katye kote ke si n ap anplwaye tèm alamòd la, moun yo vrèman konfine, moun yo nan konfinman, e yo pa ouvri pòt, donk ki enpresyon ke w gen antanke vwazin, petèt gen de moun ou te ka al lakay yo la, ou wè tout moun barikade ou just rete dèyè mi lakay yo. Non, menm jan mwen menm tou m te rantre lakay mwen m te kache, bon, sa k pase kounye a la menm menm, m sòti, m di bon, prezidan e bò lakay mwen m ret la, li ret la, m di bon, bon m sòti pou m wè sa k gen deyò a tou. Men tout moun yo gen rezon konfine, e se pa sèlman Pèleren 5 moun konfine, moun konfine tout, m panse se tout peyi a ki an branl. Kòman w viv sitiyasyon an? Oh, sitiyasyon an jiska prezan m pa viv li byen, m te di w sa deja, ke sa tout moun sou chòk, nou choke paske yon prezidan de la repiblik, menm lè nou te gen pwoblèm avè l, men nou pa t swete sa, nou pa t swete lanmò l kanmenm. Konbyen tan ou ka, a konbyen tan ou ka estime moman sa k pase a dire? Dire, m pa ka estime paske m pa t gen kwonomèt nan men m. M pa ka di w dire. M pa konnen. Plizoumwen lè? Men sa te depi lè l kòmanse a m reveye jiska prezan la m toujou. Èske pa t gen lapolis nan espas la? Mwen m anndan kay mwen, m pa gen sekirite, m pa anyen nan zòn nan, m pa t gen lapolis anndan lakay mwen. Èske, nou ka konn non? Èske. Ah non, m p ap bay non. Èske ou, daprè ou menm, kò prezidan. Mwen menm, mwen se Télès Etienne. Mwen se yon Ayisyen natif natal. Mwen se youn nan nèg ki te goumen pou Jovenel Moïse te vin prezidan Repiblik Dayiti. Nou sonje youn nan nèg ki te devan palman an, ki te di Privè, lè ou lan fason pou prale. Mwen te kwè lan Jovenel Moïse. Jounen jodi a nèg yo chwazi asasinen Jovenel Moïse pou konviksyon politik li paske l se yon sitwayen ayisyen ki t ap goumen pou nou menm kondisyon vòlè, oligachi, boujwazis visye sa yo te vle pou yo angaje peyi a. Jounen jodi a, Jovenel Moïse ansasinen pa menm vòlè, oligachi, visye, nèg ki pran peyi a an otaj, 11 fanmi boujwa yo, fanmi sa yo ki pran peyi a an otaj. Jounen jodi a yo asasinen Jovenel Moïse. M pa bezwen konnen si, m pa bezwen konnen si èske nan zòn nan mwen, tou senpleman m se yon Ayisyen. Ou konn non fanmi sa yo? Nou tout konnen yo. E pa mwen ki pral di. Nou tout nou pa konnen. Nou pa konnen. Nou tout konnen yo. 11 fanmi ki asasinen Jovenel Moïse yo, nou konnen yo. Ki pran Jovenel ki fè. Ou mwen ba nou 2 nan yo. Ebyen nou tout konnen. Nou tout konnen yo, m pa bezwen pral di mwen menm. Si m vle, si yo vle asasinen m, yo mèt asasinen m. E m prè pou yo asasinen m tou. Non men si nou te konnen, m panse ke nou pa t ap poze w kesyon an. Nou chèche konnen kiyès ki asasinen Jovenel, kiyès fanmi sa yo ki asasinen Jovenel Moïse jounen jodi a. Men poukisa yo pa ka ba nou yo? Nou konnen yo. Nou pa konnen yo. Sa k di nou konnen yo? Jounen jodi a, mwen di mesye, nou tout se jenn ti gason, tande, ban m di nou, nou tout se jenn gason k al lekòl. Di nou nan ki lè aksyon sa kòmanse pase? M pa konnen. Men senpleman sa fè mal paske yon Ayisyen ki asepte pou l sakrifye lavi l pou peyi a. Nèg yo asasinen l nan kondisyon sa a, se yon asasinen lach. Mwen menm se premye Ayisyen ki mwen menm prè pou mouri dèyè Jovenel Moïse. Sa k fè sa? Si yo vle tiye m, yo mèt tiye m. Men yo asasinen Jovenel Moïse lach paske yon pakèt bann Ayisyen ki pa aksepte pou yo mache, yo aksepte pou yo mache nan menm la lojik bann oligachi.